Depi w se yon paryè espòtif, ou konn jwe Paryaj Lakay, Paryaj Pam, 1xBet, mwen konseye w gade videyo sa. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, nou konn vwa deja, se Jodtech, nou retounen ankò jodi an pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi an, mwen pral pataje avèk nou 3 meyè aplikasyon nou kapab itilize pou nou kapab genyen nan Paryaj Lakay, Paryaj Pam. Aplikasyon sa yo, yo itil anpil, depi w se yon bon amatè, ou konn teknik jwèt la, chak jou w ap genyen avèk aplikasyon sa yo. Mwen itilize aplikasyon sa yo anpil sitou si m ap fè ti kot, nou konn jwèt la e ti kot gwo kòb li ye, depi w ap fè ti kot w ap genyen pi fasil. Jan n ap gade sou ekran an la, sa se plizyè gen mwen fè avèk aplikasyon an. Pou kòmansman ane 2024 la sèlman mwen gentan fè plizyè gen avè l. Donk mwen swete w gade videyo sa jiska lafen pou w kapab dekouvri aplikasyon sa yo ansanm avè m. Premye aplikasyon ou kapab itilize, li rele Mall Bidding Tips. M ap ekri non l sou ekran pou nou. Jan n ap gade a la, sa se pwonostik aplikasyon an gentan bay demen. Li gen 2 pati ladan l. Li gen yon pati gratis, li gen yon pati VIP. Pati VIP an, fòk ou peye pou gen aksè avèk VIP aplikasyon an. Si ou ta renmen gen aksè avèk VIP aplikasyon an, kite yon kòmantè. Nan yon pwochen videyo, m ap montre w kijan w kapab gen aksè avè l. Jan w ap gade a la, sa se pwonostik li deja bay e pwonostik sa yo deja valide. Mwen menm mwen gen aksè a VIP an, so m pa ale nan pati gratis la avè nou. Dezyèm aplikasyon nou kapab itilize, li rele Tips Way. Aplikasyon sa yo, pa bliye yo disponib sou Play Store, nou kapab telechaje yo. Sèlman VIP yo ki pa gratis, VIP yo, yo peyan. Si nou ta renmen gen aksè a VIP yo, pa ezite pataje videyo sa, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, m ap pote yon pwochen videyo pou nou, pou m kapab montre nou kijan nou kapab gen aksè avèk VIP yo. Mande m nenpòt VIP, m ap ede nou gen aksè avè l. Jan n ap gade a la, aplikasyon sa, li vrèman enteresan. Pwonostik li bay yo toujou pase a 99 pousan. Depi w ap fè ti kòd gwo kòb jan m di nou an, ou pa ka pa genyen nan aplikasyon sa yo. N ap gade ansanm, pwonostik li bay yo toujou pase. N ap swiv ansanm, sa se pwonostik li te bay pou jodi yo. Li gen plizyè pati ladan, ou ka. Twazyèm aplikasyon ou kapab itilize, li rele Prime Bidding Tip. Aplikasyon sa a vrèman efikas nan zafè pwonostik pari espòtif. Si w se yon moun k ap jwe paryaj lontan, ou pa janm genyen, mwen envite w al fè eksperyans avèk aplikasyon sa a, w a vin temwanye anba videyo sa a, w a di m si w pa genyen. Aplikasyon sa yo ap ede w genyen anpil nan paryaj lakay. Sa pral depan de sou ki sit ou jwe a, paryaj lakay oubyen paryaj pam. Jan w ap gade a la, aplikasyon sa a, sa se pwonostik li te bay jodi an. Tout pwonostik sa yo pase nèt. Jan n ap gade ansanm, n ap gade, sa se pati VIP nan aplikasyon an. Pati VIP yo peyan, men mwen menm mwen gen aksè avèk VIP yo. Si ou ta renmen gen aksè avèk VIP yo, pa ezite abòne avèk chanèl lan, kite yon kòmantè anba videyo a, m ap reponn ou, m ap ede w patche VIP nan aplikasyon an. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Nou rive nan fen videyo a, mwen swete ke videyo sa ap ede w anpil e l ap ede w genyen, e mwen swete ke w vin temwanye anba pòs sa pou di kijan aplikasyon sa yo ede w genyen. Pa ezite pataje videyo sa bay yon lòt paryè espòtif parèy ou ou konnen ki poko janm genyen nan jwèt la. A la pwochèn tout moun, n ap kwaze pou yon lòt videyo.